Kriyi kiki, kòman nou ye? Èske nou sonje ti bagay sa, anpèchman mayas? Ebyen, misye tounen nan mouvman an pi rèd. M ap envite nou al abòne avèk chanèl YouTube li an. Anpèchman Mayas Prodz. Ok? Al fè sa kounye an. Klik. Mesye, men prezidan, men prezidan. Pèp la, ki pwoblèm nou gen? Nou gen pwoblèm gaz! Tout prezidan! Prezidan, nou pa ka viv konsa. Nou gen pwoblèm gaz, si n ret konsa n ap mouri. Kisa pou n fè nan ka sa a? Si nou gen pwoblèm gaz, kisa pou nou fè? Manje pou nou manje. M ap pale papa m pou w tande, oswa m anmède moun. Papa. Oh, Alexis. Ah, timoun yo k ap anmède m la wi. Bon, timoun sa yo menm, men vagabon, vagabòn. Kite yo. M di mwen menm m fò menm jan a papa m, yo panse manti. On bagay yo ban m fè nan lekòl la wi papa. Epi mwen m al di l tout timoun yo kouri dèyè m. Paske m pa ka fè l la. Oh, sa l ye la, ou pa di papa w se Socrate? On devwa gramè wi. Ah, monchè, ou pa di yo papa w se Etzer Vilaire? Wi, m di papa m gwo mwayen li te konn fè lekòl. Non, mais moi, je suis un homme de lettres, un homme de science, un homme cultivé. Un homme de café tou, papa. Pa sèlman de lettres. Men m pa konn kote w pran sòt sa non, men m toujou di w konfòme bèk ou lè w ap pale avè m. M al di l papa. M pa ka di un homme cultivé w ap pale de bagay. Mwen m tande w di lèt, men m panse w t ap di chokola tou, kafe. Montre m sa w ap montre m nan. Wè, men koko wè, m te ekri l nan kaye a, kot kaye a? Men. M di papa m fò lekòl anpil. Wè la, yo di, Jean est mort du cancer. Pa vre papa? Où se trouve le sujet? Alò, sa w pa konnen? Oh papa, e premye fwa li ban mwen. Ou pa pitit mwen non. Mwen lè m te lekòl, ti sijè sa, se yon ti sijè m te gentan fini avè l lontan. Yo di w Jean est mort, où se trouve le sujet? Wi. Jean, allez, allez, lisez, lisez ensemble. Jean, Jean. Qui est l'adjectif? Oui, c'est l'adjectif qualificatif. Est mort, est a qui est l'épithète. Mort qui est adverbe. Oui. Où se trouve le sujet? Ok, allez. Jean est mort. Est mort. Où se trouve le sujet? Le sujet. Le sujet se trouve au cimetière. Oh!